Bonjou, bonswa, medam, mesye, byenvni sou kanal Manman Penba a, kanal enfòmasyon an, ki se Clefeis US Positif. Se toujou yon gran plezi pou mwen chak fwa m vin pase yon ti tan ansanm avè nou pou m pote bon jan nouvèl nou ta dwe konnen. Medam, mesye, gran pwen k ap domine aktyalite a, kòm nou konnen l deja, se pa yon sipriz. Medam, mesye, Lèzetazini ap fete avèk prezidan yo Joe Biden ki apèn genyen eleksyon Lèzetazini. M pral fè nou viv kote Joe Biden ap pale a piblik li a, a pèp li a. Lòt enfòmasyon m ap pote pou nou se k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti. Kòm nou te konnen l deja, si w te deja tande l, pa inyore l. Men si w poko tande l, rete koute enfòmasyon sa yo, gwo nouvèl sa yo jouskaske l fini. Medam, mesye, Moïse Jean Charles kriye 2 ran dlo nan je. Kote yon moun fou kraze moniman papa Desalin nan. M pral fè nou tande Moïse Jean Charles nan youn nan radyo nan kapital Pòtoprens. Lòt enfòmasyon m pote pou nou, medam mesye, se Evalière Beauplan ki vin mande padon avèk pèp ayisyen an pou lwil li te jete nan tout wout, li te fè tout moun jete lwil pou fè aksidan, pou bloke peyi. M pral fè nou viv kòman Evalière Beauplan te nan Radyo Vizyon 2000 avèk Valery Numa, li t ap mande pèp ayisyen an padon. Kite m pran yon ti tan pou m remèsye tout piblik mwen an, tout fan mwen yo, tout fanmi mwen yo, zanmi, frè, sè ki abòne ak kanal la. Mwen di nou yon gran mèsi. Ou menm ki poko abòne kanal la mwen diw yon gran mèsi. Kanal la trè jèn, pa inyore fè sa chak fwa ou met Bondye mete sou kèw pou ta abòne ak kanal la pou ede nou avanse, fè kanal la devni trè gran menm jan avèk tout lòt kanal yo. Nou diw yon gran mèsi ankò. Pa bliye lè w fin gade videyo a kite kòmantèw, kite yon like epi pataje videyo a. Sa ap itil nou anpil anpil. Nou diw mèsi deja, m pral fè w viv kòman Pèp Etazini an, fanatik Joe Biden yo, demokrat yo, kòman yo t ap selebre avèk prezidan yo nan Lèzetazini. Rete branche, n ap tounen. A wi, medam, mesye, nou retounen pou tout enfòmasyon. Jan n ap gade l la, Joe Biden li menm, se yon nèg ki pa janm di li pap rete pozitif. Rèv misye se rete pozitif tout tan e devni prezidan Lèzetazini. An 1988, Joe Biden poze kandidati l pou pòs prezidan nan Lèzetazini, li pran echèk. Ak tout sa, li pat refize pou l di rèv li de dwa konkretize. An 2008, li retounen. Li depoze li poze kandidati l pou pòs prezidan, li pran echèk. Li toujou ap pouswiv, pase nan lavi on moun pa janm di l twò ta pou aprann, pa janm di l twò ta pou rive. Aprè 32 zan, misye devni 46 zièm prezidan Lèzetazini. Misye aje 70 zan. Eske nou, eskize m 78 an. Eske nou wè? Ou menm jèn pa sispann reve. Moun pap al mete w deyò, se ou k pou soti tèt ou. Mete konesans ou deyò, di ke depi w di ke w ap rive, w ap rive kanmenm. Sa Bondye vle w ye a, se li w ap ye. Menm lè tèt mechan an gwo. Se eklate l ap eklate. Pase depi w wè tèt ou gwo, gwo, l ap eklate kanmenm. Gade ti bouch ou. Ou konprann? Sa pou ye a se li ap ye. Joe Biden prezidan. Pwen ba. Antoulèka, medam mesye, jan n ap gade l la, anpil Ayisyen demokrat ap selebre viktwa. Okipe lari Lèzetazini ap selebre viktwa Prezidan Joe Biden ki devni 46 zièm prezidan nan Lèzetazini. Nou pa konn kisa sa pral pote pou Ayisyen yo, ki fwi li pral pote pou peyi Dayiti. Answit, imigran k ap soti Brezil, Meksik, Chili pou antre Lèzetazini, nou pa konnen a kisa sa pral abouti nan manda Joe Biden nan. Antoulèka, ou menm Ayisyen ki Meksik, ki Brezil, ki Chili, fò nou fè trè atansyon. Pase m pa di ke Joe Biden eli epi nou pral pote boure. Non. Pouvwa l la poko ap egzekite la, se jous an janvye li pral pete, li pral prete sèman. Nou sipoze tande ki politik li gen pou imigran yo anvan nou pote boure. Apre sa, paske rèy Trump lan la, se li k toujou la, on moun ki antre la, y ap toujou depòte w. Se konsèy mwen m genyen pou nou imigran yo. Pa fè tèt cho, depi nou nan Meksik, nou prèske kay Papa Bondye. Se konsa nou rele l, Papa Bondye. Antoulèka, tèt mechan an kraze deja. Joe Biden sapata nan tout eta yo, li ranpòte eleksyon an, antoulèka poze tèt frèt tout ayisyen fanatik mwen yo, frè m sè m k ap chache lavi menm jan avè m. Kòm nou remake foto prezidan Martelly ansanm avèk prezidan Joe Biden, nou pa konn ki fwi, poukisa, pou ki rezon, s on kesyon n toujou poze w ou menm. Nou gen dwa fè analiz pa nou, nou kite yon kòmantè anba videyo a. Paske, jan pèp ayisyen ap selebre viktwa prezidan Joe Biden nan, ta sanble gen kèk bagay yo sispèk, gon van k ap vante anba anba. Men, kòm nou pa konnen, n ap ret swiv, rete branche pou lòt. Wi medam mesye, nou retounen pou tout detay yo, jan mwen te anonse nou la, Evalière Beauplan, nèg lwil la, ki vin mande pèp ayisyen padon nan radyo Vizyon 2000, m pral fè nou koute Evalière Beauplan, kòman l ap mande pèp ayisyen an padon ke sa l te fè a pa t bon, se kounye a l rekonèt sa paske pral gen eleksyon. M pral fè nou koute Evalière Beauplan k ap reponn kesyon nan mikwo Valery Numa nan radyo Vizyon 2000. Rete branche. Palman l ap chache. Nan souteren an, l ap chèche l nan wout, l ap chèche l nan limyè, l ap chèche l, wè, l ap chèche l pakèt lòt kote. Men kounye a, nan mouvman pou jete Jovenel la, sa se yon tach ki rete sou do w. Kounye a, m pa konn ki jan w ap jwenn klowòks pou w retire li. Gen de moun ki di ke gen de moun ki viktim anndan sosyete a, senatè Beauplan pou bokou ladan yo, nan afè lwil sou mòn yo. Sa a, pa gen okenn posiblite pou Valery Numa ap resevwa Beauplan pou pa mande l sa. Èske a okenn moman ou pa santi ke kèlke pa ou te al twò fò, pa egzanp? Ou konn sa k fè valè yon òm deta? Se lè w gen kapasite pou asime. Kote w echwe a, kote w fè fot la, ou monte pou di popilasyon an la gon fot, la gon bagay ki pa mwen. Se kontèks la sitiye sa m t ap di a nan kontèks li. Se moman masak t ap fèt nan site yo. Men nan de bagay ki enève moun menm jan jodi a bagay ki pase Eveline nan. Nenpòt moun ki kalm, ki saj, ka ap pale, enèveman, ògèy pa rapò a konpòteman Leta afiche ak sa k rive a, li kapab avanse yon mo ki pa sa. Pandan m ap pale nan radyo nan moman yo fè masak Lasalin, yo fè masak Tokyo, mwen twouve ke rantre nan site al masakre moun yo, li twò fasil pou bandi ki te lakay yo antre nan yon site ki chaje moun epi yo tiye moun yo. Epi m ap pale nan radyo, m fè l avèk eksitasyon. M yon ti pe eksite. Mwen di nou pa ka tout sa a pou nèg ap antre lakay nou avèk fasilite vin tiye nou, nou pa bloke wout lan. Si nou te bloke wout lan, nou di se fo polisye ki vin tiye nou, moun yo t ap idantifye yo devan barikad yo. Nou t ap idantifye moun sa yo nan lapolis. Oubyen nou t ap rele direktè polis la pou n mande èske l konn tèl polisye. Se paske nou lach, nou pa mete de obstak. Si nou jwenn yon bout bwa, mete l nan lari a. Si nou jwenn yon wòch, mete l nan lari a. Si se lwil pou n vide sou wout la pou anpeche machin moun nan pase, pou n oblije desann apye, jete l. Men, ou konnen, w ap fè yon sitasyon. M di l sou radyo Zenith, radyo lè sa pou sa fòs. Sèl fason pou mesaj ou pase, fò w pou sa fòs tou. Men nan m pou sa fòs. Lè radyo Karayib rele m, lè m wè bagay la parèt, men m pa menm rann mwen kont, paske m ap pale live nan radyo an. M di kèt. Radyo Karayib di, Beauplan di jete lwil. Men m ap sonje, èske m te di pawòl sa a? Monchè, m fè yon montaj sou vitès. Epi Bob C di m, Senatè Beauplan, ou konnen nou pa gen pwoblèm avè w. Ou di ou pa t di l, an nou fè w tande w. Valéry, ou konnen, lè w se entèlektyèl ou menm nèg tankou w konn sa. M rete m ap tande. Kòm m konn ti nosyon nan editing, m konnen lè y ap edite yon son, yon odyo, yon videyo, kijan l ka koupe, kijan l deplase yon bagay. Kounye a, pandan m ap tande, m ap prete avèk atansyon, èske nèg yo edite son an sou mwen? Epi m tande m ap site, m di lage bout bwa, lage bagay, epi m tande m di lwil. M di ko manman! Ou genlè pa konprann. Nèg yo te ka pase l wi. Paske m ap di yon pakèt bagay, wòch, son zak, bout bwa, men yo pa deside pase l sou mwen, yo pa dwe m sa tou. Kòm jounalis, m di kèt. La a Beauplan, yo pran w la a Beauplan, ou fon fay. Meyè fason pou sòti, Se di sosyete an, sistèm sa a inapwopriye, sistèm sa a kreye pwoblèm, ou retire l. Epi nan menm radyo a, mwen eskize jounalis yo, ke m te di yo fè manti, e m tou eskize popilasyon an, e m mande yo pwochèn fwa y ap itilize l, mete l nan kontèks li. Pou mwen menm, se du passé. Feblès la, se si m pa t pran kouraj mwen a de bra pou m di li pa de Beauplan, li pa t dwe de Beauplan. Men m di l pa t dwe de Beauplan. Se menm jan Messi konn rate yon penalite, Vale. Sa pa fè de Messi pa vedèt non. Fò w sitye penalite a nan ki kontèks, match la te cho, match la te difisil. Non, nan sans yo di w li a, se pa rapò o fèt ke bagay lwil sa a, tèlman gen moun ki fè l, li koz gen anpil moun ki mouri. Wi, men pa premye moun ki te di l. Ou konprann? Se pa premye moun ki te di l, men kounye a sa nèg yo fin fè, piske w konn se opozisyon, m se yon senatè de lopozisyon, m atann mwen, piske m abitye a matrakaj politik, yo pral sèvi a sa pou kale m. Yo fè yon bon tenten y ap kale m. Men lè tout moun konsyan ke Tanperaman misye t afiche jou swa a fas a masak ki ta fèt yo, se pa son vrè tanperaman. M sispèk ke mwen je pa nan sosyete a. E jodi a ankò nan Radyo Vizyon 2000, mwen m ap di moun yo mil e yn fwa, sa a dwe efase. E si pou m fon entèvansyon ankò, m ap pran plis prekosyon pou m rete mwen menm, pou m pa di anyen ki ka prete a ekivòk e ki ka fè sosyete a mal. Paske gen anpil moun ki konte sou mwen, chak fwa w fon bagay ki pa sanble w, nèg ki nèg ou al di w a e pa w. Kounye a, Kanpe sou barikad nou, barikad nou se avni nou, etc. Nou rann nou kont ke rezilta se pou Jovenel Moïse te ale. Jovenel Moïse pa ale. Li koz ke gen de moun ki te gen zam sere ki rantre nan kesyon zam nan, zam bay tout kote, gen de moun ki viktim. Sa n ap peye jodi a la kòm ensekirite, sa fè pati de li tou. Tout moun ame, tout moun gen zam, yo kouri nan lari, etc. Jodi a ki lòt estrateji nou panse ke n ka itilize pou n fè Jovenel ale? Se sa, se sa n ap bagay ansanm. Nou kenbe menm liy lan. Liy lan se goumen jisko dènye soupir pou ke Jovenel kite pouvwa avan ou 7 fevriye 2021. Se sa estrateji an. Nou poko devlope lòt estrateji, men sonje byen m di w, fèk gon chita tande ki fèt. Kote aktè yo konsyan fò n update de bagay. Petèt nan update lan n ap gen deba pou n fè. Si gen de nouvèl estrateji nou pral di pèp la atravè chita tande yo men nouvèl estrateji ke nou adopte. Men jodi a si w mande m kisa sektè a gen kòm liy, liy lan se goumen pou ke 7 fevriye 2021 Jovenel kite pouvwa a, gon tranzisyon ki mete an plas ki ap yon tranzisyon de rupture pou ke nou ale vè konferans nasyonal pou nou gon lòt konstitisyon, sa w wè Jovenel ap pale a, nan sans. Kapab fè peyi a sanble yon peyi tout bon nou mete yo an plas pou nou mete yon konsèy elektoral pèmanan kredib ki enspire konfyans a tout aktè yo pou n fè de nouvèl eleksyon anndan peyi a ki pral ban nou de nouvo dirijan. Apati de sa nou pral met an plas, n ap asire nou ke tout sa sosyete a te konnen kòm deriv apati de dirijan yo, omwen. De sa, lè w pale a Jovenel Moïse, m pa kwè w janm pale a Jovenel Moïse pou w di l fò l demisyone. Sa n ap mande l nan men yo pa menm janm mande l fò l ale. E mwen di l wi. Mwen di l. M pa toujou konn di l. M di, prezidan, gon tèm ou te itilize, m pa konn si se yon lapsus li te ye. Ou te di pa gen sakrifis ki two gran pou peyi a. M di se yonn nan fraz nan diskou m kenbe wi. M ta swete ou fè l tounen reyalite. Pa gen tras sakrifis ki twò gran. Si w aksepte pèdi nan manda a, se yon sakrifis li ye. E si ou fè l, sosyete a ap kontan. E jodi a, kòm li prèske rive nan fen manda a, 7 fevriye 2021, si l ta konsyan ke 7 fevriye 2021 manda l fini veritableman, san l pa fè kas, li fè yon diskou a la nasyon pou l di li konsyan ke lwa peyi l te di, kèlkeswa lè eleksyon an fèt, si l fèt an reta, moun ki pral eli yo ap pèdi nan manda yo. Sof ke ou rann ou kont ke du train que ça va, prezidan Jovenel Moïse pa la menm. Non, men atansyon, si l gon erè li fè, li fè l sou palmantè yo wi. Ou wè si l pa rale lwa pou voye palmantè yo ale avan lè, li te ka gen rezon wi. Men lefèt ke l voye dènye tyè sena a ale sou pretèks konstitisyon di kèlkeswa lè eleksyon an fèt, ou pèdi nan manda w. Jodi an l oblije asime. Paske se menm konstitisyon ki di manda Nènèl, manda Youri fini, ke l te brandi pou l di manda nèg yo fini. Se menm konstitisyon an, pa gon lòt konstitisyon ki pou Jovenel. Jodi an menm jan Youri aksepte, li pliye bagaj, Nènèl pliye bagaj, Salomon nèg sa yo pliye bagaj. E nan Jovenel dwe rive 7 fevriye pou l tire reverans de feblès li pa rapò a voye mesye sa yo ale, pou l di se menm konstitisyon an ke m te prete sèman sou li a, se sou li palmantè te prete sèman. E yon fwa mesye yo pèdi nan manda yo, se le fèt m pèdi nan manda m. Donk mesye m fini, m konfye peyi a an tranzisyon, e tranzisyon an m. Wi medam mesye nou retounen pou plis detay, m pral fè nou koute. kòm mwen te avèti nou, Moïse Jean Charles k ap reponn kesyon nan mikwo Radyo Karayib avèk jounalis Radyo Karayib. Rete koute. Bonjou. Pandan salye nou tout, m kwè l te enpòtan maten an pou nou te pale avèk Radyo Karayib pa rapò sa ki rive Kap Ayisyen yè la. M kwè ke sa gen 3 mwa depi ke nou te pran lapawòl nan moniman sa a e Jodi a, m ap fè yon rapèl pou pèp ayisyen an, pou m di yo, chak fwa pral gen yon dat senbolik ki rive nan peyi a, yonn, anpil fwa, plizyè fwa, gen yon seri de moun ki senbolize peyi a. Nou sonje sa k te pase lè dat kote ke yo ta pral selebre 200 zan oubyen komemore 200 zan lanmò Kristòf. Nou sonje kouman legliz katolik Milwa te brile. Dezyèmman, yo te andomaje Sitadèl lan e ankò pandan plizyè fwa, gon seri de dat k ap rive, yo atake moniman yo. Ankò, 18 novanm pral rive, pral rive, se yon dat senbolik. Nou wè sa k pase nan vil Okap Ayisyen yè, lè gen yon moun k ap pran pòz se yon moun fou, sou baz tèt li pa bon, epi li pwofane moniman Papa Desalin nan. Pèp Ayisyen sonje byen, Yo te fin pran anperè la, yo trennen l nan labou, yo trennen l nan lari, nan kapital peyi a. Ankò, menm moun sa yo, yo kontinye ap pwofane moniman Papa Desalin nan, oubyen Papa Desalin tou kou. Nou kwè nou menm pitit Desalin, nan moman sa a, nou pran tout enèji nou pou n kondane yon tèl ak. Bagay sa yo, se pa bagay ki rive pa aza. Yo trè senbolik pèp ayisyen. Nou konprann sa. Se sa k fè maten an, apa de nòt nou te mete deyò pou n kondane yon tèl ak, men ankò maten an piblikman, nou kondane zak sa yo, se zak k ap pwofane moun ki te senbolize peyi an. Ap kondane yon tèl ak douvan lemond antye pou n di pèp ayisyen an pa okipe moun k ap komèt ak sa yo paske batay. Yo pa rive pa aza, ou kondane yo menm jan gen moun ki tou lè w te desann drapo wouj e ble an Vètyè a sou Martini. Egzakteman, egzakteman. W ap toujou jwenn moun ki yo menm te asasine Desalin yo. W ap toujou jwenn moun ki mèt sistèm nan, w ap toujou jwenn moun ki mèt pouvwa yo, yo kondane sa. Men pèp ayisyen an, an grann majorite, konprann byen, se sa k fè menm lè ke nou eseye elimine drapo ble wouj la pou n reyose drapo pèp ayisyen an te ban nou e papa Desalin te ban nou, Drapo sa a, se li menm ki di kisa nou reveye nou pèp ayisyen. Se ak sa nou te poze kap ayisyen an, se pou n di Desalin reveye. Ebyen se nan optik sa yo konprann sa tou, y ap frape nou lè y ap eseye brile yon seri de moniman istorik oubyen pwofane yo pou yo konprann, pou fè nou konprann yo p ap dòmi. Sa vle di kisa? Lè n te monte drapo nwa e wouj lan, se di nou di pèp ayisyen nou debou, se di nou di nou Divanse avèk sistèm sa a, se di nou di nou revoke pouvwa sa a, se di nou di tou pèp ayisyen, yn fwa pou tout, papa Desalin reprann chimen libète an. E sèt fwa si pa pou libète politik, li pral yon libète ekonomik. Se sa k fè nou te reyose drapo nwa e wouj lan, se li papa nasyon an te kite pou nou. M pa ka konprann yo elimine papa nasyon an epi pou yo montre kòman y ap yo elimine nou tout, yo ban nou drapo ble wouj la. Se sa k fè, wi gen moun ki te fache, men se moun ki domèstik kolon yo, se moun ki ap k ap travay pou kolon yo, se moun ki mèt sistèm nan. Yo te kondane sa, men jodi an, drapo nwa e wouj lan, se li menm ki pral flote pi douvan anndan peyi an, nan tout 4 kwen peyi an. E sou kesyon sitwayen sa a, ou di misye pran pòz moun fou li, bon, nou tande deklarasyon li, e ki petèt pa sifi pou konnen èske li tèt li pa dwat ou pa, sa pral mande prezans yon ekspè. Donk, èske se yon moun ke ou menm ou konnen oubyen èske ou gen enfòmasyon sou kiyès li ye veritableman? Trè byen. Pa gen moun ki konnen li nan vil lan. Se ke se yon moun ki soti nan komin, nan zòn Sen Rafayèl. Epi koulye a, e l ap pran pòz se yon moun fou. Èske pa egzanp, piske l sot Sen Rafayèl, nou konn ki kote l sòti, èske l fè kontak a otorite nan zòn nan pou ta konnen fanmi l, pou ta chèche omwen mennen yon ankèt, hein, sou li, pou ke n konnen èske se vre tèt li pa dwat, pou ke n pa fè l itilize bagay lan pou kòm se yon aksyon bagay planifye, pandan ke se yon moun ki li menm tèt li pa twò nòmal. Gade Dyesèl, gade Dyesèl. Kouman yon moun sòti nan yon komin, vè midi yo, epi l debake nan vil Kap Ayisyen, li vin kraze moniman dirèkteman? M pa konprann sa. Li di l wè misye ap gade l, misye di retire l kote l ye a. Ok, sa vle di. Li se Li di l wè misye ap gade l, misye di retire l kote l ye a. Ok, sa vle di, pou yon moun sòti kote l sòti a dirèkteman vin kraze moniman an, ebyen tou, ou wè sa yo te fè nou? Yo brile legliz katolik Milo an, ki se yon gwo moniman istorik, ki senbolize yon bagay pou nou. Epi yo di w se yon moun fou ki te brile l. Sa vle di chak moniman y ap eseye detwi nan nò peyi an, apati de yon seri de dat senbolik k ap vini sou nou, epi yo di w se yon moun fou. Se sa yo kalifye moun k ap.